Bonswa, madam. Bonswa, pas. Kòman ou ye? Mwen rele Guerline Exilé, mwen se moun. Bat pou pale pli fò pou moun yo ka tande kisa w ap di a. Moun ki bò ye? Moun Tomazo. Wi, di m, ban yon ti detay sou sitiyasyon peyi a. Kòman? Mwen menm, mwen abite Punta Cana. Belong Punta Cana. Lè w pran, lè w fin kite Belong, ou pran Domingo Maíz, w ap monte aprè Domingo Maíz, ou pran Villa Pleimo. Se la m gen yon biznis. Ayisyen mizè dominiken ap fè ayisyen pase tout polis anlè a nèt tout se vòlè. Lè ayisyen an pa ka sot travay pou l antre nan yon boutik pou l al achte yon dlo pou l bwè. Ayisyen pa ka al travay. Yo pran ayisyen an depi yo pran w yo mande w lajan. Ou bay kòb lan yo pap lage w Ayiti dwat. Se 15 mil goud, 5000 peso pou bay. Ou bay 500 peso yo pap pran l. Se yon komès y ap fè avèk Ayisyen anlè a. Mwen mande tout otorite, paske nou pa gen prezidan lakay nou, fò yo di yon mo pou Ayisyen k ap viv nan Vidya Peyibo, Belong, Punta Cana, Babalo, paske mizè lapolis ap fè moun pase anlè a. Tout polisye nèt. Gen yon nèg la k rele manman l rele Carole sa e mizè lap fè mesye yo pase pran yo depi w pa bay kòb yo bat ou ata yo tiye w yo touye 2 ayisyen nan komisarya lè moun yo al mande kò a yo pa bay li tout polisye yo se vòlè yo ye anlè a. Ok men sa ke pwoblèm premye sa pou nou fè nou dwe al nan tribinal pou nou fè denons nou ka pale. Wi pou fòk nou denonse yo paske chèf yo chèf yo son komès yo fè mwen menm m pat gen telefòn nan menm jou a m rankontre yon polisye m di poukisa nap fè ayisyen tout abi sa li di li menm yo te mèt metel travay kapital li pap kapital se isi an t gen bras paske ayisyen yo e kapon yo ye depi yo wè yo yo kouri depi yo kouri yo a baton yo si ayisyen an pa bay kòb yo kase pyel depi yo kase yon pyel lap bay kòb la. Men sa yo ke nou dwe ale anbasad la, nan anbasad ayisyen an, epi nan depatman imigran la, epi nan pote rapò. Bon, gen anpil moun ki di yo pote rapò, ayisyen yo pa fè ankenn demann, bon, m wè baba, e sèl nan tout kapital la, se sèl Babalo yo fè travay sa avèk Bidya Pleyibo, Domingo Maïs Belong, yo pa fè l nan kapital la, paske mwen m ap mache nan kapital la, m pa wè lapolis kanpe moun pou mande kòb, Paske Bidya Pleyibo depi moun nan kanpe w, li mande w lajan pou bay kòmsi l mete w pou travay pou li. Ok, men sa ye, nou va yon konsèy m ap pote pou ou, ou prale jwenn komisè, ou prale jwenn yon k ap isi nan zòn nan, li al kat zòn nan, epi pou nou al jwenn pè legliz katolik la e kèk pastè tou ki legal, pastè ki gen papye legal, epi pou nou fè yon reyinyon nan zòn nan, e nou menm sitwayen zòn nan pou nou fè yon reyinyon, epi pou nou kapab pote plent pou polisye sa k ap fè sa. Bon, si n ap fè sa, n ap fè l paske e mizè Ayiti ap pase anlè. Ayisyen travay yo pa ka touche depi se jou y ap peye, chèf la rele imigrasyon, bwote moun pou yo pa peye lajan. Tout Ayisyen k ap travay Punta Cana, Kap Kann, anlè, depi yo travay yo pa ka touche. Depi jou yo rive pou yo peye, alatèt mayèt la oubyen chèf lan, li rele pou imigrasyon antre vin anmase moun pou yo pa peye. Ok, ki nenpòt lè nou prepare, nou ta gen yon kò samdi nwa, e bon, m ka rele Mèt William. Nenpòt lè ou vini m ap akonpanye nou, nenpòt lè ou vini m ap akonpanye nou, paske mwen se nan zòn nan mwen. Avèk jij zòn nan, e otorite yo, pou yo kapab nou kapab jwenn solisyon sa, paske nou menm, nou gen òganizasyon ki rele Òganizasyon Ini lè Ayisyen, lapè e trankilite antre Ayisyen e Dominiken. Lapè e trankilite ant avèk Ayisyen. E men, pwoblèm ki pase nou menm nou pa piye delenkan, kèlke se ale delenkan ayisyen an tou, nou mete w nan prizon o nou depòte w. Paske lè yon Ayisyen fè yon bagay, yon bon bagay, yo di yon molèn. Men lè Ayisyen fè yon move bagay, yo di los haitianos. Se poutèt sa nou menm, se tout moun yo di. Se poutèt sa, nou menm nou mete tèt ansanm pou nou menm kapab fè lapè e trankilite antre Ayisyen e Dominiken. Poutèt ki pou inosan pa pi koupab. E nou menm n ap goumen jiska sa fini pou nou inosan pa pi koupab. Mwen menm se tout sou lari an m gen biznis mwen, pa gen, depi moun nan vin kanpe l ap achte, chèf la parèt. Tou dènyèman gon mesye k vini, li blese nan dwèt li vini pou m panse l pou li, epi yon dominiken parèt li mande l papye l. Misye di l bliye papye a lakay li, se anfas la l rete, se achte l vin achte. Chèf la di l moute machin nan. Mwen menm m te gen yon gwo bout baton, m di kòman pou l moute machin nan? Li anndan lakay mwen se achte l ap achte? W ap tann li fin achte, w ap tann li deyò anndan la, non w pa kapab. Ok. Talè, m ap fè sa, m ap fè sa tout posib. Mwa k ap vini an la, mwa k ap vini an, ou va chita avèk tout otorite sa m di w la. Ou va chita avèk Junta Vecina, alkad zòn nan. Men ou menm si w te ka fè yon monte vin bò kote nou an tou l t ap bon, paske ou menm, pifò moun ki anlè yo gen dwa pè polis yo. Non, nou pa gen pwoblèm. Yo menm yo pè polis yo. Nou pa gen pwoblèm, nou menm nou prale chache William Charpentier, ki prezidan dwa imen entènasyonal. Nou va chita avèk, nou fò chita ansanm avèk komite kominotè a, ayisyen yo, dominiken yo, pou nou gen solisyon a sa. Polis yo pa la. Polis yo la pou sèvi, pwoteje. Polis yo la pou yo pran moun ilegal, men yo pa la pou yo maltrete moun. Oh, maltrete. Moun nan gen viza tou dènyèman. M pa t gen telefòn nan men m ki fè m pa fè videyo anrejistre l. On patnè fèk mete on viza, l tcheke l, monte ansanm avè m sot Elias Pin. Li pral travay nan maten. Chèf la di pou l ba l 2000 goud e l gen viza, li pa ba li. Chèf la chire kote l gen sot tcheke a. Ok. Ok. Sa se mank de respè. Nou dwa al, kòm m te di sa talè, m ap tounen di l ankò. Lè nou gen pwoblèm konsa, se pou nou al anbasad la, anbasad la, epi pou nou gen moun ki legal tou. Epi tou, m ap toujou di nou, gen yon pati ayisyen ki nan zòn yo, ki parèt nan zòn yo tankou raketè, se pou nou kouri dèyè yo tou. Non, pa gen jan de ayisyen sa yo lòt bò a. Pifò ayisyen ki rete bò kote m yo, tout moun sa yo gen viza. Ok, ok. Tout gen viza. Lè nou gen paspò. Viza, on paspò, ki sa l ye? Se byen leta l ye. Byen leta l ye, yon miraj. Petèt moun nan pa dwe chire l, paske se byen leta l ye. Ebyen, polisye Bidya, polisye Bidya Pleyibo Punta Cana yo pa respekte Ayisyen ki gen viza non. Ok, si, ok, nou bon. Sa m te di w la, m ap toujou, m ap tounen di w ankò, ou pa chita avèk tout moun sa yo m di w la, epi si Bondye pèmèt, mwa fevriye a, m ap rele William pou William al fè yon reyinyon avèk zòn nan. Enben, dakò, mèsi. Dakò, mèsi, dakò. Bondye ap Kòman ou rele ankò? Mèsi. Guerline Exumé, mwen se moun Tomazo. Ok, se yon plezi. Dakò. Ebyen, mèsi, pastè, Bondye beni w. Bondye beni w.